Se toujou yon plezi pou mwen ansanm avèk nou. Maten an la, mwen pral analize aktyalite foutbòl lan. Men, m ap rete sou ekip FC Barcelone nan e m ap genyen tou pou m fè yon ti pale de Paris Saint-Germain k ap maltrete Xavi Simons. Men avan m di plis bagay, abòne a paj Facebook Spòtografi e paj Aydens Joseph e chanèl YouTube Spòtografi. FC Barcelone sot konnen yon sezon ki te trè difisil, yon sezon kote nan premye tan Xavi anonse l ap kite ekip lan, li rete, rezilta yo pa vini, Xavi finalman Barcelone limoje l. E ekip Barcelone sa pandan sezon sa te sèlman ranpòte yon koup Despay. Men lèse m di, pandan tout pwoblèm Barcelone yo, fò n raple ekip katalàn nan ki te nan yon sitiyasyon ki difisil. Lè yon ekip genyen jwè kad li yo k ap blese, sa poze pwoblèm. Pa egzanp, pandan sezon an la, Pedri, misye manke yon bon pati nan sezon an. Gavi, ki se tank ekip lan, milye tèren k ap rekipere balon pou ekip sa a, k ap mete dansite ekip prale an avan. Eben, kalite jwè foutbòl sa Barcelone pèdi nan sezon an, li te fè Barcelone anpil mal. Se vre ke genyen ti jèn lateral goch lan, Balde, ki te blese. Misye pa t twò enpresyonan pandan debi sezon an, men li te kapab rantre nan match yo, li te kapab jwenn fòm li pandan sezon an. Misye te blese. Menm Ronald Araujo te konn yon moman blese tou. Ben, lè yon ekip gen tout jwè sa yo k ap blese, sa ki mete antrenè a nan yon sitiyasyon difisil. Pa egzanp, Xavi te nan obligasyon pou l lanse Yamal 16 an, e Yamal n'était pas jwè foutbòl sa a, m pa gen garanti Barcelone t ap ranpòte Koup Despay lan, m pa gen garanti tou Barcelone ni ta pral eritye dezyèm plas la nan Liga a. Epi lòt bagay ankò, Barcelone ki tou te konnen yon moman difisil menm an defans. Inigo Martinez te blese. Se sa k pral ba nou Cubarsí ki moute. Gen yon lòt jèn ankò, lateral goch, m kwè se pa Foyth, misye ki ta pral rantre anndan ekip sa. Barcelone te nan yon sitiyasyon difisil. Mwen wè Hans Dieter Flick, antrenè alman an, ki pa chofe sou mache transfè a. Misye kalm, l ap swiv bagay yo, e Barcelone, nou konnen ekip sa gen pwoblèm kòb. Men sa ki etranj dans le cas du FC Barcelone, e petèt moun kapab eseye konprann li, se ke ekip Barcelone nan ki pa genyen mwayen ase, li pa gen marge de manœuvre, ebyen, Lewandowski, malgre ke mesye sa li pa anfòm, ebyen Barcelone kenbe li, e kiyès yo mete sou mache a, se jèn brezilyen yo rekrite a 19 an, n ap pale de Vitor Roque. M panse ke jèn sa a, li te kapab rete anndan ekip la. Pandan sezon an, Boston gentan pèdi yon jèn la, li gentan vann li a Chelsea ki se Marc Guiu. Bon, m ka konprann li paske Barcelone bezwen monnen dechanj. Men pandan w bezwen monnen dechanj la, wi Marc Guiu se te yon atakan tou, se plis yon atakan ki la pou patisipe nan jwèt, ki kab jwe kòm yon dezyèm atakan, e misye ki al nan Chelsea. Men Vitor Roque an, se yon avansant. E mwen menm, m pa gen anpil pou m kritike jwè foutbòl sa a, paske Xavi pa ba l tan. Pou kritike yon moun, m pa ka wè yon moun pou yon sèl ou ankò de twa prestasyon pou m kritike l, pou m di a, entèl pa konn anyen, entèl pa bon, entèl pa gen nivo. Vitor Roque se 19 an, e se yon jèn ki pwomèt, m panse ke Barcelone ta kapab kenbe misye. Menm si tou, ekip la bezwen jwè gen eksperyans pou avanse ansanm avèk li. Le doute sur cette équipe barcelonaise, se Lewandowski. Èske Robert Lewandowski ap kapab bay yon sezon kote li make omwen 20 gòl nan chanpyona a? M panse se la e batay lan ye. E Barcelone elimine Lig dè Chanpyon kont Paris Saint-Germain. An deyò de erè Xavi, coaching ni, de katon wouj Ronald Araujo pran, men Robert Lewandowski se te youn nan jwè ki t ap mal jwe pou Barcelone. Sa vle di, yon atakan pwen fò l se make gòl, Lewandowski tout moun konnen pwen fò l se make gòl. Se vre pandan l vin nan Barcelone nan li fè kèk pas gòl, epi l patisipe nan elaborasyon jwèt lan, men Lewandowski k ap pran laj, misye pa genyen palèt ase pou l make plizyè gòl, pou l rete pèfòman, pou l rete nan wo nivo. M panse Barcelone ta dwe genyen yon lòt jwè k ap konkiranse Robert Lewandowski. Kòm dènyè tan sa yo, foutbòl lan trè evolye. M pa konnen èske antrenè Barcelone nan, Hans Dieter Flick, misye pral gon plan kote l di l ap mete Yamal nan aks lan. M pa konn si l ap gon plan konsa. E sa petèt te kapab mache. Jiska prezan Vitor Roque la, li poko vann li. Men Yamal nan aks lan t ap enteresan. M panse si jwè sa nan aks lan, pa rapò avèk ezans teknik li, li kapab pote plis pou Barcelone. Epi nou wè Barcelone ki a la rechèch de Nico Williams, menm si sa li pa gen difikilte nan deal lan. Ebyen, ekip Barcelone nan bezwen yon bitè. Wi, Nico Williams ap vini, se yon jwè nan yon sezon, bon, petèt si l nan yon meyè ekip, nou wè l nan ekip Espay la, l make 2 gòl pandan koup dEwòp lan. Men si l nan yon ekip tankou Barcelone k ap pote balon, li jwenn moun k ap sèvi l, Nico Williams kapab make omwen 10 gòl nan sezon an. E si Yamal kapab bay 10 gòl tou, nou gentan pale pou 20 gòl. E an deyò de Yamal ki kapab pozisyone l nan aks la. Men gen lòt estrateji e antrenè lan kapab fè. Pa egzanp Raphinha, si Barcelone pa vann jwè sa, ebyen misye kapab itilize nan lòt pòs. Pa egzanp, yon jwè ki genyen sans du but. Dayè Raphinha, misye pa itilize ase nan Barcelone. Misye pa jwenn merit ase anndan ekip Barcelone nan. E se pa li menm ki mèt ekip, menm si yo kapab di mèt ekip se prè yo pran l, se pa ba yo ba l. Jwè foutbòl sa a ki gen yon bèl frap de bal, ki gen jeu de tête, dayè Barcelone chanpyon an sezon 2022 2023 a, Raphinha te pou bokou ladan l, sitou nan dènye pati sezon an. Jwè foutbòl sa gen de match de referans li genyen. Gòl, se vre se pa kont gwo ekip li make gòl yo. Men pou yon ekip chanpyon, ou bezwen bat tout, ou bezwen fè rezilta regilyèman. Pa egzanp, nou konn wè, gen ekip ki negosye gwo match yo, epi pa negosye ti ekip yo, yo pèdi chanpyona. Paske chanpyona a se plis pwen k ap fè yon ekip genyen. Ebyen, Raphinha te trè enpòtan. Jwè foutbòl sa a, si definitivman Barcelone di bon, Raphinha nan 4 2 3 1, l ap kòm elye dwa, epi genyen Yamal k ap kòm 10, epi li mete adwat lan, si Nico vini ankò yon lòt jwè, m panse Barcelone t ap bay rezilta. Epi Raphinha mete l kòm avansant, li kapab bon esè. Paske jodi an la foutbòl lan, li trè evolye. Gen anpil imajinasyon. Antrenè k ap genyen yo, antrenè k ap fè siksè yo, se pa souvan antrenè ki pridan yo. Paske yon ekip, ou dwe pare w, si w ankese gòl, youn ou de gòl, pou w kapab make, pou w retounen nan match. M panse sa, trè enpòtan. Epi gen lòt bagay ke Barcelone kapab fè tou. Hansi Flick kapab deside konstwi ekip li a apati de mitan tèren. Pou l di bon, li gen plis mitan tèren gen kalite, ki kapab make gòl, nou wè Pedri, lè misye sa an sante, l ap make kèk grenn gòl. E Gavi tou, jwè foutbòl sa yo, lè yo an sante, yo nan yon bon koneksyon, yo kapab fè yon bon dinamik. Tout sa yo se ansanm de paramèt ke Hans Dieter Flick li kapab mete an plas pou l avanse a ekip Barcelone nan. N ap kite Barcelone pou n pale de ekip Paris Saint-Germain an. Paris Saint-Germain, mwen menm, Luis Enrique se yon antrenè mwen rekonèt misye gen anpil kalite. Men youn nan gwo pwoblèm mwen genyen ak mesye sa a, se ke li nan yon politik patizanri. E lè yon antrenè ap mennen yon ekip, li pa dwe nan patizanri. Se mete jwè kil fo, jwè k kapab fè rezilta yo. Se yo menm. Ekip Paris Saint-Germain an resaman t al rekrite Barcola. Yon jèn, yon talan, yon trè bon elye, yon elye virevòltan, misye ki kreye espas, li gen vitès, li gen drib, e li wè jwèt la byen. Se yon trè bon jwè foutbòl, pa gen pyès pwoblèm. Se yon bèl pwomès. Men, Xavi Simons, ki la. Olye pou Paris ta depanse tout pil kòb sa, poukisa l pat bay tan de jeu a Xavi Simons? Paske di Barcola, Barcola se son jèn e ki li menm prèske nan menm dimansyon ak Xavi Simons. E di ke jwè foutbòl sa, m panse ke Xavi Simons, Paris Saint-Germain, Luis Enrique, bòd ekip sa, te kapab fè l konfyans. Nou wè misye nan Peyiba, e lè l titilè, lè li ap jwe an 10, nan pozisyon menyè de jwe lib, li enpresyonan. Menm nan ekip RB Leipzig lan, sezon pase an, se te youn nan jwè remakab ekip sa. Kòman yon ekip fè ap depanse lajan pou l rekrite jwè, pandan ke l gen yon talan, li gen yon jèn ki pran k ap pran matirite, k ap grandi, pou l pa fè l konfyans. M panse se yon trè movèz itilizasyon, ankò yon movèz apresyasyon de Xavi Simons ki kapab itil ekip Paris Saint-Germain an. Malerezman sezon sa a, mwen wè Paris anonse y ap prete Xavi Simons a yon lòt ekip. M panse ke jwè foutbòl sa a, li dwe li menm tou pran desizyon l. M pa konn kisa k pale ant 2 pati yo. Sa ka rive Paris Saint-Germain di Xavi Simons si w vini ou pap titilè e jwè a li bezwen tan de jeu, li bezwen avanse, li di l ap kite ekip lan. Tout sa yo ap kapab antre an ligne de compte, men sa ki sèten an, nan Paris Saint-Germain sa m wè a, Xavi Simons ta kapab titilè ladan l sitou Mbappé kite ekip lan, se pa menm plas se vre men Se yon milieu terrain buteur, lè w gen stil de jwè sa yo, yo rare e yon ekip ki gen yo dwe konsève l. Xavi Simons sa fè Paris Saint-Germain trè byen, malerezman Luis Enrique ak bòd li an ki pa vle bay jwè a konfyans, yo pa vle avanse ansanm avèk li. M te kontan ansanm avèk nou, abòne a paj Facebook Sòtografi e paj Facebook Aydens Joseph e chanèl YouTube Sòtografi, lage emisyon an tout kote.